E se yo konnen nenpòt jan depi Asanble Nasyonal la fèt, Joslèm Privè ap genyen yon pwolongasyon pou pèmèt ke li kontinye nan tèt peyi a, pou pèmèt ke li fè eleksyon, eleksyon kredib, onèt e demokratik a la fen de lane. Efektivman, se sa ki mobil ki fè mesye yo kouri, paske yo gade, yo fè plizyè tantativ pou yo bloke Asanble Nasyonal la, an 2 okazyon, sa fè twazyèm fwa. Ebyen, se sitiyasyon sa a ki fè ke yo oblije kouri kite seyans la. Genyen yon fèy de wout, te genyen, okontrè, nou wè ke prezidan an te bay yon sispansyon pou pèmèt ke komisyon an t al travay, fèy de wout la, li fèt. Men sepandan, senatè sa yo a, gon gwoup senatè, senatè Youri Latortue, senatè Onondieu, senatè Hervé Fourcand, senatè Cantave, senatè Edo Zeni, yo pa janm retounen nan sal la. Kisa ki konteni fèy de wout sa? Li klè ke gen yon fèy de wout ki pou di ke prezidan an dwe respekte konstitisyon an, li dwe respekte akò a, li dwe respekte tout prerogativ konstitisyonèl ke l genyen pou l pa depase l. Mwen, m panse se tout sa yo a ki te anndan fèy de wout la, ki genyen yon replatraj ke nèg yo te mande ministeryèl, men yo pwofite pou yo mande 4 lòt ministè. Yo mande ministè finans, yo mande ministè finans, yo mande ministè enteryè, yo mande ministè jistis, e yo mande ministè afè etranjè pou mete sou 4 ministè ke yo genyen nan men yo a. Kilè, ki kote, kiyès yo mande? Men se nan diskisyon yo te ye avèk dè emisè, dè senatè ki t ap diskite ansanm avèk yo. Se sa ki fè ke yo mande replatraj la, e sa k fè ke senatè yo di sa p ap posib, yo pa gen pwoblèm non pou genyen yon remaneman ministeryèl. Men yo mande pou kraze KEP a tou. Yo mande pou kraze KEP a. Sa ke mesye yo te kòmanse avèk le kawo, kote yo kòmanse atake inivèsite Fondasyon Jean Bertrand Aristide, y atake ministè afè etranjè, y atake Digicel, y atake Natcom, y atake Best Western, y atake yon pakèt enstitisyon. Ebyen yo wè sa pa mache. Yo fè lèt pou yo mande premye minis la pou yo pa dekese lajan nan peyi a. Sa pa mache paske yo bezwen gen anachi, yo bezwen ke. Gen 2 senatè ki te siyen, se yon lèt ki te piblik. Se menm ekip moun sa yo a, se yo menm ki te fè tout bagay, e se yo menm tou ki te Okay. Ki te fè mouvman Okay ki tiye polisye. De ce fait, yo menm se anachi yo vi kreye nan peyi a, e yo kontinye ak anachi a jodi a la, andan Asanble Nasyonal la. Kisa k dwe fèt la kounye a? Seyans la dwe fèt, paske se yon obligasyon, senatè yo, depite yo, pèp la peye yo, yo genyen yon manda du pèp, yo gen responsablite pou yo evre nan enterè popilasyon, non nan enterè yon ti gwoup anachis ki gen nostalji du pouvwa, ki gen 3 mwa depi yo kite pouvwa, yo santi fò yo tounen nan pouvwa, se nan koudeta. Tout galil Laurent Lamothe t ap separe yo, se galil sa yo a k ap itilize, k ap tire sou administrasyon piblik. Nou kwè ke Abraham di sètase, sitiyasyon sa pa ka kontinye nan peyi a.